Haiti Show. Pa bliye al abòne avèk chanèl nou yo. Ok! Pou yon lòt fwa ankò, nan Kiyès ou ye Show, nou gen yon bèl aktris la jodi an. So, nou pral pale bagay yo, nou pral pale, e se dwa nou pou n fè l kòmsi pou n salye tout fanmi nou, tout zanmi nou ki sou chanèl sa ki se Monde des Héros. Jodi a nou tounen ankò ak yon lòt show pi hot, pi cho pase tout lòt show yo. Avan tou n ap salye aktris lan, e ou anfòm? Anfòm. Ok, tout bagay ok? Ok. Dakò, n ap avanse e Kiyès ou ye show, jan n te di deja, ou sou plato an, ou lib pou reponn kesyon w vle, jan w vle, fason w vle. Ok, èske w ka di gran piblik lan kiyès ou ye? Ya, se Adeline Mondésir. Ok. Èske w ka di ki kote ou fèt? Ya, mwen fèt República Dominicana, Bárbaro. Nan ka sa, ou se san melanje oubyen ou se 100% Dominicana? Non, 100% ayisyèn. Ou sèlman fèt Repiblik Dominikèn? Repiblik Dominikèn. N ap avanse. Selibatè ou marye? Non, mwen pa marye non. Men m pa selibatè. E site non tout lekòl ou te pase deja? Bon, m pase Rua Castanhuela, m pase Carmen de Santa Regina, apre sa m pase nan yon lòt lekòl ankò ki se Colegio de Educación. Pa gen pwoblèm, n ap avanse. Èske w ka di a ki laj ou te premye fè ti mennaj ou? 14 an. Nan 2 atis sa yo, kiyès ou pi tolere, Izolan, Wendyy? Wendyy. Ki rapè prefere w? Wendyy. Ok. E konbyen peyi ou ta renmen vizite oubyen ou deja vizite? Peyi m ta renmen vizite se Chine, Nueva York, ansanm avè Suisse. E peyi ou deja vizite? Brezil, Ayiti. Ki pi gwo rimè ou tande sou ou? Sou pi gwo rimè? Bon, m prèske, m plis pa enterese, m pa yon ti jan enterese nan asisti. Ok, n ap pi presize kesyon pou ou paske jan nou ka wè l la, Kreyòl la pa fin ok. Nou ka di ki pi move pawòl yon moun di sou ou deja? Pi move pawòl yon moun di sou mwen deja, se ke yo di m rasis anpil, m meprizant. Èske ou ka di nou ki mizik konpa ou abitye fè lanmou sou li deja? Non, verite m pa abitye fè sou mizik, m fè l plis sou mizik espanyòl, mizik anglè. Ok. Kòk oubyen koulèv? Kòk. Ok. Pa gen pwoblèm jiska mentnan n ap byen pase la e n ap kontinye. Ou gen mari? Wi. W ap viv avè l? Non. Kisa ou renmen ou pa ka fè? Sa mwen menm m pa ka fè, sopeyè. Pa gen pwoblèm. Èske ou renmen madivin? Non. E ki dènye fwa ou fè sèks? Dènye fwa m fè sèks, 2019, fevriye, 27 fevriye. Ya. Ok, e èske ou ka bay 3 kote fi pi renmen nan kò yo? Mwen pou mwen, mwen renmen mis pecho, do m, pati do m, senti m, epi tou bouch mwen. Se la mwen plis renmen. Ou fè lanmou ak 2 gason deja? Non. Konbyen fwa ou patisipe nan krèy deja? Pa gen pwoblèm. Konbyen tan ou panse yon relasyon seksyèl ta sipoze dire? Konbyen tan? Inèdtan. Ok, pa gen pwoblèm, n ap avanse. Kisa ou pa ka pase yon semèn san w pa fè? San m pa ka pase yon semèn san m pa fè, danse. Pa gen pwoblèm. Ki bagay ou premye fè lè w fèk leve nan kabann? Sa m premye fè, m salye mari m nan telefòn avan, epi apre sa, m leve m al bwose. Se byen. Ki manje prefere w? Manje prefere m se salad. Dakò. Bout pantalon oubyen jip? Bout pantalon. Ki pi gwo kòb w al retire labank deja? Pi gwo kòb m al retire labank, 60 mil peso. Dènye fwa w te kriye, se te pou kisa? Dènye fwa m te kriye pou yon tenis m wè m renmen epi daddy a te di potko disponib li te ban mwen. Ok. Ayiti oubyen Sendomeng? Sendomeng. Ou fè bagay nan raje deja? Non. Ou fè lanmou anndan machin deja? Yes. Poukisa ou poko marye? M poko marye porque no es paske m poko santi m prè pou m marye. Ok, ki pwovèb dominiken ou pi renmen? Pwovèb dominiken m pi renmen? Pwovèb dominiken m pi renmen se lè l di konsa, Aprende a caminar antes de correr. Ok, èske ou ka tou pwofite di nou kisa sa vle di nan lang kreyòl la? Aprann mache avan w aprann kouri. Ok, se byen. Èske ou ka di kiyès ki te premye mennaj ou? Waw! Premye mennaj mwen, m pa ta anvi site non l. Pa gen pwoblèm. Si w t ap chwazi youn nan de bagay sa yo, kisa w t ap pran? Madivin, gason. Gason. Ok, ki pòz prefere w? Sou do. Kisa w plis renmen lè w ap fè sèks? M plis renmen pou l ap bo m, pou l ap di m je t'aime. Kisa ki atire w lakay yon gason? Sa k atire m lakay yon gason, pasyensya, pasyans, afeksyon, epi tou anpil kalite tankou m renmen gason ki ansiozo. Pa gen pwoblèm. Si w t ap gen pou w chanje yon bagay nan kò w pou w ka fè yon gason plezi, kisa l t ap ye? Bon. Nada. M renmen tèt mwen jan l ye a. M pa anyen m ta chanje nan kò m fè yon gason plezi. Pa gen pwoblèm. Ou rive sou yon gason ou di l ou renmen l deja? Yeah. Ok. Èske ou ka bay yon konsèy avèk les internautes, ann di ke avèk moun rezo sosyo yo? Sí. No paran de luchar por lo que ustedes quieren. Tienen que luchar muy fuerte, no perder las esperanzas. Igual que yo, no perdí la esperanza, yo quería aparecer en televisión para todos me vean, pero ahora estoy aquí. Te digo lo mismo a ustedes, no pierdan las esperanzas y de ahí todo va a dar cierto, gracias a Dios. Me alegro mucho por estar aquí. Ok, e Jess, fè yon ti brèf rezime pou moun ki pa pale espanyòl yo, pou yo ka jis konprann un ti peu nan sa ou sot di an la. Se ke, m di konsa, se ke lè w vle yon bagay, ou toujou bat pou goumen pou sa w vle, epi tou gen pasyans, todo se va ir poco a poco. No pierde las esperanzas y todo se va a ir súper bien. Ok, kisa w tande pale de Mondeo? Wow! Muchas cosas lindas. Tande pale anpil bagay epi tou sa enterese m tou mucho y aquí estoy. Soy parte. Ok, sa fè w plezi oubyen sa se te yon rèv pou yo wè w ann di sou chanèl Mondeo oubyen nan gwoup Mondeo? Yeah, se lè m vin ap gade feyton an ya, sa ban m yon anvi pou m patisipe ladan l epi tou m renmen l fason l fonksyonèl nan sans mwen, waw, felisitasyon, m vrèman super emocionada. E ki nivo etid ou? An segundo bachiller. Sa sa vle di an kreyòl? Segundo bachiller significa segond. Ok. E ki pwofesyon w? Pwofesyon mwen se penyen epi tou sou un poco de poética. Me gusta hablar cosas lindas. Ok, c'est bien. Èske w ka di ki aktris prefere w nan sinema ayisyèn nan? Stéphanie. Ok, c'est bien. N ap avanse. Wòch oubyen zapatann? Ni youn nan yo, nada. Pa gen pwoblèm. 3 bagay ou espere genyen pou ane 2021 an? Ben, mari m vin viv ansanm avè m epi tou sa m ta renmen genyen tou yon machin. Apre sa, apre sa m ta renmen konn aprann fè siperyè dènye ane. Ok, ou gen ide antre nan karate? Wi. Ou ta renmen ale an Chin oubyen o Japon? Chin. Se byen. Bon, nou ka di nou prèske mete yon tèm nan show sa. E nou kontan gen w nan show an. Nou kontan gen w nan show a. E nou kontan ou te fè pati show a, ou te reponn avèk envitasyon nou. Donk, n ap mande w yon dènye konsèy avèk staff Mond Dèyè w a, ni avèk kameramann k ap filme w lan ki se Berthony Cangé pou nou ka mete yon fen nan show a. Bon, m renmen jan nou ap fonksyone a. M ta quiero que ustedes quedan así. M vle pou nou kontinye jan nou kontinye a. Waw, nou vrèman enpresyonan m. Entonces, kontinye jan nou ye a epi Bertho, super. Pa gen pwoblèm, se konsa nou te mete yon fen nan show jodi an, kidonk ret branche pou yon lòt show k ap vini sou chanèl la ki pi hot pase show sa. Tchaw tchaw a la pwochèn pou yon lòt ankò Kiyès ou ye show! Chao, hasta luego. Kiyès ou ye show! Pa bliye al abòne avèk chanèl nou yo.